Baw! Baw! Aujourd'hui c'est le Don des grands jours. Ah wi. Don nan mete tout fon mal li deyò. Ak pase, n ap boule! Ak pase, n ap boule! N ap boule sa n kapab. Ebyen wi, ou pa mande m pwoblèm, m p ap vin ba w pwoblèm. Ou pa mande m zen, m p ap ba w zen. Men m ka di w, selon rimè k ap kouri nan vil la, selon konfimasyon m genyen de rimè sa yo k ap kouri nan vil la, e selon konfimasyon m genyen de konfimasyon sa yo, Michel Joseph Martelly, El Michele Martelly, pèdi bèlay. Laurent Salvador Lamothe pèdi bèlay. Joslèm Privert pèdi bèlay. Jean Henry Céant pèdi bèlay. Jean Max Bellerive pèdi bèlay. Garry Conille pèdi bèlay. Zanmi an di Don nan sa w ap ban m la, kisa m ap di w to? E pa egzamen lekòl nou genyen? Ou prese twòp, sa w genyen to? Fon poze, fon poze, fon poze, fon poze. Ebyen wi, se yon lis byen long, yon ekip gwo machwè won. E lè m di machwè won, m ap pale machwè ki gen vyann. E pa ti machwè zo tankou m yo non. M ap pale de gwo machwè, machwè ki gen vyann, machwè ki gen bon vyann ladan yo. Ebyen ke jij la deside mete volim nan pi wo e nan yon fason kote l ka chire spikè a nan nan woy m manke lage l mal nan dengwenn yo ou wè m manke lage l nan konsè a wi wi kote n mete l nan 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 nou sonje bò isi a sa gen 4 mwa edmi m di nou depi w pèdi bèl ou depi w tande w kòmanse pèdi bèl ou nenpòt timoun nan lari a ka fout ou kalòt. Se mwen k di w sa. Depi w wè w kòmanse pèdi bèl a w. Depi w tande blan kòmanse ap mete w nan vye lis. Ou tande moun kòmanse ap vin ba w ti tap sou do men. Depi w tande yo fè w sa zanman m, pa ezite zanman m. Ou pa ezite konnen nenpòt kote w ye a zanman m ou ka nan cho. Gon nèg ki di m sa w di m la don nan, yon lèt pyè pyè lè w vin bò isi a parèt tout kò w pou yo konnen w la. Ebyen ou byen tande zanman m. Depi w tande w kòmanse pèdi bèl a w. Depi w tande w kòmanse pèdi istorik ou. Èske w tande Kelly Jeune? Depi w tande moun kòmanse ap site non w mal, ou antrave li, li ka ve kreyòl. Ou tande y ap di w la, ou antrave monchè. Menm an blag, pa kite moun fè vye mo sou w. Mwen depi w wè m ap wote, w pa t rele m. Wi rele m bon nonm. Di gran Don, wa Don, King Don. M pa fè jwèt papa. Pa vin rele m ti chyen, ti sesi, m pa nan bagay sa yo. Lè w wè m rele m mèvèy, ou pa tande manman m mèvèy li rele m. Rele m biblo, rele m mèvèy, rele m pitit Seyè a. Wi, wi. Pa vin di m, bon lè ka mande m, kòman w ye la, ou pa wè jan m ye, m ap mennen. Wi, kòman w ye, m ap mennen. Wi, wi. Ou pa wè ki kostim ki sou mwen? M de kòman w wè m, jan w wè m nan e konsa m ye, m ap mennen. M pa rale mizè sou mwen, m pa rale malediksyon sou mwen. Ou tande sa m di w la? M pa rale mizè, m pa rale malediksyon sou mwen. Jan w wè m nan wi m ap mennen, m ap mennen zanman, m ap mennen. Anmède lemond, mennen m ap mennen. Wi, anmède lemond. Ou pa bezwen vin site non m mal zanman m. Depi w tande yo kòmanse site non w mal zanman m, tout pwoblèm ap rive w. Tout pwoblèm ap lage nan dengwenn ou. Alò zanman m, sa gen 1 an edmi, menm an blag, on nèg pa ka panse te ka gen nèg an Ayiti ki t ap met manda arestasyon dèyè do Mateli. Menm si se moun fou moun nan te ye, pa gen okenn nèg ki kwè an Ayiti yo te ka mete manda arestasyon dèyè Laurent Lamothe ki pa gen kote pou l ale, pa bliye non silvouplè. Laurent Lamothe pa gen lòt kote pou l ale non. M pa konn si nou konn sa. Menm an blag. Depi w wè m se banm jan w wè figi m nan wi e figi Bondye w wè. E ay pitit Bondye m ye. Wi anmède lemond. Wi wi. Ou ale kote kite moun rale vye madichon met sou do non papa. Pa kite okenn moun rale vye madichon met sou do. Depi anlè zanmanm. Depi w tande w kòmanse ap mal anmize. W ap mal mennen. Ou pa t mande m zen m pa t ap ba w zen zanmanm. Ebyen tout timoun nan zòn nan ka panse yo ka fout w yon kalòt. Ebyen se sa k rive Mateli la. Se sa k rive Laurent Lamothe la zanmanm. Tout timoun nan zòn nan konnen yo ka lage 2 kalòt nan kòlèt mesye sa yo. Tout timoun nan zòn nan. E jounen jodi a, ou konn apre pòtre vach la pa tèlman chè. Vach Mateli a vin pa chè ankò. Menm an blag zanmanm, pa gen yon nèg te ka pèmèt tèt yo fè yon dezòd konsa, sa gen 2 zan mesye, pou di w ap mete manda dèyè Michel Joseph Martelly, ke swa sou Jovenel Moïse oubyen sou Ariel Henry ki fèk kòmanse. E pa fou ou fou monchè. Menm si w te bwè kleren, gen de blag ou pa t ap fè yo. Dayè menm si yon moun te di w li tou t ap kouri dèyè afè nèg Fernando sa tou ap ranse. Jodi a genlè e premye avril l ap vin ba nou yon pwason davril. Nèg Fernando sa tou ap ranse. M te di nou 2023 la pa gen jwe. Se 2024 la timoun ki pa vin pou jwe. 2024 la bagay la kite melanje nan men nou. Ebyen m pral ba nou detay e m ap sètifye pou nou Laurent Lamothe pa gen lòt kote pou l ale. Gen sanksyon tou ki pral konsène Inyon Ewopeyèn ki pral touche de moun ann Ayiti. Wouch, m kòmanse ap pale koze m pa t dwe kòmanse pale wi. Bon, kè n kite bagay yo mache. Gon seri de nèg ki pa gen lòt kote pou yo kouri. Sa vle di yo oblije jwenn yon akò ann Ayiti avèk nèg k ap mete yo ann Ayiti a. Gon nèg ki di m penitansye a pentire Fernando. Poukisa l byen pentire a? Dat sa penitansye pa t pentire kounye a yo bezwen pentire. E pwoblèm sa m gen avè nou, nou sousou twòp. Bann fout sousou. Alè pa nou tout non. Nèg ki di sa. O si penitansye a pentire, kòman pou l pentire a? Li te pentire deja? Kòmsi dat moun pral nan penitansye san penitansye pa t pentire, kounye a penitansye a pentire. Penitansye koulè li al byen bon tande. Talè w pral mande fò l netwaye tou. Sa vle di rès moun ki te ladann yo pa pi Bondye yo te ye. E pwoblèm nan sa wi. E pwoblèm nan sa. Penitansye te bon, li te bon pou lòt moun, li bon pou tout moun. Jan nou ye a nou pa gen anyen n ap chanje nan penitansye. Anmède lemond. M ap salye Jeff Jeremia, al misye kouzen m misye ye wi. M pa ka salye misye, misye ap bay etwal, misye kouzen m, se yon kouzen m renmen anpil wi. E kouzen m misye ye, misye m pa ka nan salye Jeff. Jeff ou la Jeff? Jeff ou pa vin nan match non Jeff. Jeff ou pa vin nan match non Jeff, pa bliye gon Kobe Bryant semèn nan. M ap salye Patrick Pierre zanmi pa m k ap lage etwal anba live la. Kounye a pou nèg la ap mande m si penitansye pentire. Kounye a, n ap fè fèt penitansye? M pa konn kiyès ki gen fèt y ap fè penitansye, mwen m p ap fè fèt penitansye non. Penitansye se penitans moun al pase la. Kounye a pou w vin benyen gate sanm bonè konsa. On live fèk kòmanse. E pa etwale live la w ye pou soti kote w soti pou vin gate sanm. Se etwale ki gen dwa fè mòd kòmantè sa yo. Tande to. Penitansye al bon jan l ye a. Epi pa gen okenn komòd nan penitansye ki merite etwale, netwaye tou. Li bon jan l ye a. Nou pa bezwen kabann nèf tou. On vagabon bay pwoblèm, pran l dòmi atè, on nèg y ap arete nèg pou vòlè, epi kounye a w ap di m al achte kabann. Talè w pral di fò m achte matla tou, fò m achte bòks. Talè w pral di achte televizyon figi plat. An pasan, pito m tou achte on frijidè tou. Parèy fò yo bwè ti dlo glase. Talè nan prizon m ap voye moun oubyen nan pansyon. E pwoblèm nan sa. N ap voye de nèg nan prizon nou konnen nan pansyon l ye. Si e pwoblèm mennen, lè yo t ap mennen, m t ap voye yo Beverly Hills Hotel. Se Beverly Hills Hotel ki kote pou moun mennen. Lè yo voye yon nèg nan penitansye, se mizè yo voye al pase. Anmède lemond. Penitansye a l te bon jan l ye a, si l te bon jan l ye n ap kontinye l jan l ye a. Bon si m te jwenn de twa kagezon pinèz prete m t ap mete pinèz pou manje bouda vagabon. Lè yon nèg pran lajan peyi l kraze. Se lajan tout moun nan peyi a l pran l kraze wi. Lè w bezwen fè bèl ou bezwen manje. Se nan pòch ou manje wi. Lè w tande w bezwen fè bagay a zanmi w, se nan pòch ou a. M ap di Jeff Meseda pou l al nan Lekèz. Jeff e kouzen m li ye. E pa nan lajan leta non m di m ap mennen l nan Lekèz la. M ap di l al nan Lekèz men nan pòch mwen m ap di m ap mennen l nan Lekèz la. Lekèz ap resevwa Denver nan jou y ap fè fèt pou Kobe Bryant pou yo fè stati Kobe Bryant la. Denver se ekip ki te chanpyon an. Donk match la se yon match ki ekstrèmeman chè. Pa bliye y ap resevwa chanpyon an e se te final konferans ane pase a. Se Denver ki te bat Lakers. Lè m envite Jeff vin nan match la, e pa nan La Repiblik, e pa nan bouda La Repiblik m ap mande l vini an. Non, non, se sou fòs ponyèt m ap mande l vini. Ou tande sa m di w la? Kounye a, si nèg yo pran kòb bagay, pran bagay Leta, byen Leta, zanman m, se byen ki gen pwazon ladan l. Manje Leta e manje ki pou pete fyèl moun. Se sa l ye zanman m. Kounye a pou w di m wi, fò m prepare pansyon pou nèg la. E pa vre? Kounye a ou pa ta di m envite l nan Lekèz la tou? Ou pa ta di m pran yon ti apatman pou li nan Beverly Hills la? Bongalo dèyè yo pi chè wi. Bongalo dèyè yo 7000 dola ameriken yo wi. Ou konprann? Kounye a m p ap bezwen pran yon ti, m p ap bezwen, m p ap bezwen pran yon ti chit pou li non, m ap pran yon bongalo dèyè a pou l ka al bay koze a Brad Pitt. E pa vre? M ap pran yon 7000 dola pa sware pou li. Si l ap fè yon 3 jou, 3 fwa 7, 21 mil dola. E pa vre an pasan? Pito m tou pran bongalo dèyè a pou li. Paske nèg sa yo pa nan suit m ap mete yo, nan bongalo, paske nan jan, nan jan w bezwen yo mennen an. M ap pran yon bongalo pou 7000 dola pou yo pa jou. Si y ap fè 2 jou oubyen 3 jou, m ap konnen 3 fwa 7, 21, m gen 21 mil dola m bay Beverly Hills pou yo. Anmède lemond. Wi, wi. Paske kòm si w konnen se gran chèf. Gran chèf tankou Mateli ou pa ka mete l nenpòt kote. Ou konprann? Ti suit la twò piti pou li. Anmède lemond. Ti Junior a pete sou li. Ti Junior se yon timoun ki renmen pete sou moun. Anmède lemond. Ou tande non? Lè w arete nèg pou vagabon, lè yo kondane yon nèg, apre yo fin arete l, yo di nèg la yo kondane l pou travo a pèpetwite. Se pou nèg la nan lari a ap netwaye tou ego ba nou. E sa k fè gon seri de nèg zanman m ki kraze peyi a tout jan yo kraze l la. Paske yo pa wè prizonye arebò lari ap netwaye ego, prizonye ap siye ban lekòl pou timoun, prizonye ap pentire mi lekòl, mi biwo leta. Lè nou kondane moun yo nan penitansye a, nou di moun nan nou kondane l a travo pou l fè travo fòse a pèpetwite. Fò nou voye nèg yo vin pentire Chandmas. Fò nou chèche bay nèg yo kèk vye bale pou yo manyen bale. Bò lakay mwen an la, m gon vye tou ego nan ri Alèt la la. Sa toujou plen vye rabou santi ladann. Pou n manyen mete nèg yo. E sa k rele travo fòse Kelly Jeune? On travo fòse Kelly Jeune se travo fòse l ye. E pa pou figi nèg la l ap achte. E pa envite m ap envite nèg la nan Grammy Awards. E nan Grammy Awards w ap envite chantè? M p ap envite nèg nan Grammy Awards tande. Alò konpa Kingdom pa tèlman byen pase pa e sa, m pa nan koze konpa Kingdom. Konpa Kingdom pa tèlman byen pase. An jwèt konsa mesye. E se yon konplikasyon li ye wi. E tchenmay la monchè. E tchenmay la endistri a gen anpil anpil vrèman blòf ladann. Si nou reyini tout moun sa yo pou nou pa ka plen Barclays Center, nou vrèman gen yon pwoblèm de mobilizasyon oubyen zanmanm, dat la te ase mal chwazi. Paske gen anpil pwomosyon k fèt pou pwogram sa, pou nou pa plen Barclays Center a, se vrèman yon echèk total ke bagay sa ye. Si w pa ka plen Barclays Center avèk 6 moun, 7 moun, 8 moun, ekoute zanmanm, yon sèl atis ka plen Barclays Center, Si w mete 6, 7 moun ansanm pou yo pa ka plen Barclays Center a, se yon pwoblèm li ye. Barclays Center a, nan Brooklyn, m ap presize Brooklyn ki se yon fyèf ayisyen m te rete Brooklyn, e pa bliye non, se pa nenpòt kote nan Brooklyn nan. Se nan Flatbush Barclays Center a, e se nan Flatbush li ye. M pa konn si gen nèg Brooklyn la. Sa di li nan baz ayisyen. Barclays Center a se Flatbush Avenue li. Sou Flatbush Avenue, nan Barclays Center, ki pran, ou pa ka mete yon 18 a 20 mil moun anndan an, alò, 18 mil moun anviwon, ou pa ka mete anndan an, pou ta ka gen yon 3 mil deyò a, ap chèche goumen pou antre, si w met 6 djaz ansanm, se yon pwoblèm, pa bliye nan djaz yo, gen omwen yonn ladan yo k ap ekstrèmeman mennen, ki se Zafèm, gon vrèman yon pwoblèm dòganizasyon, ou di mwens genyen yon mesaj ki pa rive, paske anpil fwa ou konn panse bagay la ap mache, epi bagay la pa mache, men se yon dezas total ke bagay la ye. Paske m wè anpil anpil nèg di wi se yon siksè, non se pa yon siksè zanmanm. Se yon bèl bagay ke mizik konpa pral jwe nan gwo ansent sa yo. Men se trè move ke 6 ekip moun ki nan blòk sa, ki nan blòk konpa, alò m pa konte Baky non, fò n konprann, 6 ekip moun ki nan blòk sa pa ka plen Barclays Center a. Alòske menm Barclays Center sa, on sèl atis trinidadyen plenn e rete on 2000 moun deyò a. Se ekstrèmeman konplike e pa bliye non, li pa chè. M ap presize ke vrèman l pa chè. Nan zòn Atlantik la, la zanmanm, nan zòn Flatbush Avenue la, pou nou pa ka plen yon Barclays Center, e nan katye ayisyen ki se fyèf ayisyen, non, e pa se pa serye sa, se pa trè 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 serye. E pa bliye, lòt bagay ki pi grav nan bagay la, se ke vin gen zen apre, e se yon pwomotè etranje ki t ap òganize bagay la, se pa pi bon imaj ou ka bay pwomotè sa, pou pwomotè pou vin pral nan jere zen ant ayisyen. Fito farinen nan kont avèk Michael Guirand, bagay pral fè zen nan lari, ekoute zanmanm, fò nou trè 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 serye lè n ap fè de bagay, la mwen kwè se yon dezas an tèm de kominikasyon, sa k vin pase aprè Barclays Center a fin òganize a ankò. Paske nou pa ka nan goumen antre nou, alòske nou t ap jwe ansanm Ti Waking. Men, de tout fason tou, ou wè gon pwoblèm vrèman dòganizasyon, moun ap plenyen l pa t gen tèl tan pou l te jwe, yo pa t ba l tèl bagay, yo pa t, non zanmanm. Bagay sa yo, yo fè pawòl amatè. Amatè. Lè w gen chans sa yo zanmanm, ou parèt, you bring your A game. La FIFA pa ka di w monchè, vin jwe yon koup di mond ou pa t kalifye sou teren, epi Ti Waking pou w pa ka jwe koup di mond lan. Se sa Ayiti fè la. Se yon kote pou vann bèl imaj, pou gade pou wè si w ka al mete w nan Rolling Stone la, pou fè lòt magazin pale pou ou, BET lage yon ti bagay pou ou, m pa konnen kijan w ap jwenn pou MTV pase yon ti bagay pou ou. Se kote pou vann bon imaj. Èske w tande Ti Waking? Pa bliye dènye minit Klass Amazon nan, rele Ti Waking nan 754 267 68 58. Donk se pa serye, se pa serye, 6, 7, 8 moun met ansanm pou nou pa ka ranpli sa nan yon katye ki se katye pa nou an. Donk se ekstrèmeman konplike, pa bliye non, pa gen anpil katye nan Nouyòk, alò pa nan Nouyòk non, nan Etazini, pa gen anpil zòn Etazini ki gen plis Ayisyen ke Bwouklin. Sa vle di si w pa ka fè l nan Bwouklin, ou pwobableman pa ka fè l okenn lòt kote. Se sa sa vle di. Donk lè pwomotè a pa ka tire sa l fè a byen, li pa ka òganize sa l fè a byen, lòt pwomotè pa anvi vin sou pwodui sa. Paske on pwodui zanmanm, pwodui a l gen valè lòske ou bay pwodui a plis valè. Gen on blag m renmen fè bò isi a, men se on blag ki sanble, w ap wè l sanble on djòlè men l pa djòlè tou. Non, non, m pral pale w kisa l pa djòlè. Tout moun zanman m bezwen sa k the best of the best. Poukisa zanman m yo bezwen the best of the best la? The best of the best la zanman m li gen valè. Ban m di w li byen. Tiwa King ou wè k ap bay etwal la. Tiwa peye 15 000 dola lemwa bò isi a. Poukisa men Don nan pi chè? Ou pa wè Don nan pi chè? Gade kostim ki sou Don nan w ap konprann Don nan pi chè. Anmède lemonn. Don nan pi chè to. Ou tande sa m di w la, Don nan pi chè. Mwen deside Don nan pi chè. M pa vle okenn nèg touche pi chè pase m sou pou reklam sou Facebook. Pwen. Poukisa? M panse moman m depanse plis. A m di w m panse m pa konn laverite, mwen menm k ap fè konn laverite. M pa bezwen laverite, se yon pèsepsyon zanman m. Don nan pi chè. Ou oblije peye Don nan pi chè. Pwen a la liy. Gen de lè m konn tande nèg ap fè deba, o poukisa yo bay misye pil etwal sa? M di men ou pa wè Don nan plis sanble a etwal ke ou? Gen nèg ki pran lari a di kòman sa w di m la? M di gade m to, gad kostim mwen, gad kravat mwen. Menm vye kepi nan tèt mwen, ou wè l make Beverly Hills Hotel? Ki otèl Los Angeles ki pi gwo pase Beverly Hills Hotel? Pa gen yonn nan. Menm kepi nan tèt mwen, ou wè l make de Beverly Hills Hotel? Sa vle di pa gen okenn otèl nan zòn nan Los Angeles ki pi gwo pase Beverly Hills Hotel. Lè nèg la di w m live nan yon machin, men machin m live la se 180 000 dola l vann wi. Ou di m live machin, machin nan e 180 000 dola ameriken l vann. Sa vle di de tout lè manyè zanman m. Depi w gade m ou wè m vo kòb la. Ou wè ou ka tou, ou depi w gade m ou wè m vo kòb la. Depi w gade m tou ou wè m vo kòb la. A monchè nèg la pa yon vye chemiz li mete. Wi men chemiz la kanmenm timoun. Depi w parèt pi pwòp wè sa l ye. Wi, ou wè MK l ye. Ou nenpòt jan w vire zanman m. Wi, Don nan vo kòb la. Pwodui n ap vann nan, fò nou bay pwodui a plis valè. Bon, pito nou te bay gratis, nou ranpli l. Epi nou mete 5000 moun deyò a. Chanèl 7 nan zòn nan la, ABC la, ap vin fè repòtaj, sa k genyen sou Atlantik la la, sa k genyen nan Flatbouch la la, epi lari a bloke. Paske gen de lè zanman m, pito reziye w Tiwa King ou pèdi yon kòb. Ban m redi w li byen. Ou ranpli l, ou mete 10 000 moun deyò a. Ou fè lapolis New York gen tèt chaje, epi repòtaj pral fèt, kisa k te pase, ki fè lari a bloke. Epi ou gentan nan jounal wi. Ou gentan nan jounal a 5 è 30. Jounal Fox ap bay la, Fox New York ap bay la ou gentan ladann. Jounal ABC Channel 7 ap bay la ou gentan ladann. Dene lè m di w, fòk ou òganize w zanman m. Wi wi. Fòk ou òganize w pou konprann reyalite a. Pase anpil anpil fwa nèg la pa konprann reyalite a. Gen de lè fòk ou òganize w zanman m pou konprann reyalite a tande to. Anpil anpil nèg pa konn reyalite a. Fòk ou reyalize zanman m tande. M gen okazyon se nan e peryòd m pral selebre fèt endepandans peyi a. Fèt endepandans peyi a ki se yon ak memorab. E pa bliye se yon gwo endepandans. Ebyen yon gwo endepandans konsa, ebyen m fè ble wouj la anvayi Atlantik la. M fè ble wouj la anvayi Barclays Center a. Wi, pou moun kanpe deyò. Pou y ap mande mezanmi sa k pase, sa k pase, sa k pase. Pou lòt moun ap pase mande sa k pase. Gen de lè fò w konn sa w ap fè a zanman m. Sa w ap fè a, fò w vann li byen, fò w vann pwodui a byen. Ou wè m di w tan pou w pa genyen moun ladann, ou bay li gratis. Ou wè m pale w. Oubyen w di chak moun ki vini, n ap fè yo kado, m pa konnen, yon mwa telefòn, m chèche yon bagay, ranpli l. Fò w konn sa k rele vann evenman. Fò w konn sa k rele fè evenman. Ou pa ka ap fè yon evenman konsa pou w di zanman m, se nan zen, Michaelle Guirand, Fito Farine w pral ye apre. Gon seri de bagay djòl bòkyè, eskize m mo a, fò nou kite yo. Yon evenman konsa, apre evenman an, se nan televizyon pou w ye pou w ap fè sèvis aprè vant, pou y ap pale de ou, pou magazin ap pale de ou, pou w ap bay entèvyou. Mouche ayisyen yo sot fè yon gwo bagay la. Se sa m ap pale la, fò w gen vizyon too. Fò w gen vizyon wi. Papa m gon blag li renmen fè. Li di w depi se ou k ap peye al chita kote k pi chè a. Depi se ou k ap peye al chita kote k pi chè a. E krèm koze m pale w. Depi se ou k ap peye al chita kote k pi chè a. E pa bon mache non. Pou w ap chèche tout tan too. Gen de lè zanman m, fò w chèche zanman m. Bon relasyon. Ou pa ka ap chèche bon mache sèlman. Kòmsi m pa konnen zanman m gen Airbnb, pa gen Airbnb Los Angeles? Èske pa gen Airbnb Los Angeles? M ta ka pran yon ti Airbnb. Ok, pa gen ti otèl k ap peye 110 dola, 115 dola? Ou panse pa gen Marriott Los Angeles? Ou panse pa gen Hilton Los Angeles? Kòmsi e wè m pa wè Marriott la, wè m pa wè Hilton nan oubyen konnen m pa konnen yo? Pouki m al nan Beverly Hills Hotel la? Pase e la m konnen gen gran nèg yo. Si bous yon gran nèg tonbe, ou pa wè m fè kòb mwen? Si bous yon gran nèg tonbe devan m nan, m pa jwenn yon bous. Gen de lè se mèt se bous yon gran nèg k ap tonbe, w ap bon. Si yon gran nèg estène, w ap estène. Lè pitit ou ap jwe, l ap jwe a pitit gran nèg. Ou konprann, l ap kòmanse fè relasyon nan bonè. Èske w tande sa m ap di w la, Tiwa King? Tiwa King nèg Amazon, èske w tande sa m ap di w la? Gen de lè zanman m, lè pitit ou ap jwe, l ap jwe a yon pitit gran nèg, yo kòmanse byen nan bonè. Ou tande? Se pa timoun k ap kouri nan lakou bò pisin, timoun. Tout timoun ap kouri. Yo pa konn sa k mèt yo. Anmède le bon, yo pa konn sa k mèt yo. Èske w tande sa m di w la? Yo pa konn sa k nèg yo. Gen de lè tan pou pa t ranpli Barclays Center a, pito te di w ap bay mayo gratis, w ap bay soup joumou gratis. Ou fè moun nan vini zanman m. Ou ranpli l, epi w fout deyò a nenpòt 4 a 5 mil moun ap goumen pou antre. Epi se reto ap reto ap wè nan New York ou ye, New York e kote k gen chans wi timoun. W ap wè lòt pwomotè ap rele w, tande non, fò ta banm atis ki te jwe yo wi. E pa yo Brooklyn anba. Si yo pa bliye non. Se kanmenm Brooklyn ou bloke a. Ou poko nan New York too. New York la se Manhattan pou al fè koze a. Se nan 34 yèm nan pou ale, nan stad la. La ou poko nan stad zanman m. Lè w nan ti zòn. Ou tande sa m di w la, ou nan Barclays Center. Se nan gran lakou ou bezwen ale ou menm. Ou konn plan w lan deja, ou bezwen al nan gran lakou, gran lakou a, men tout moun konnen nan 34 yèm nan li ye. 34 yèm e 7 yèm a fin pa nan gran lakou a ye timoun. De Madison Square Garden, ki se arena k pi fame k gen sou latè. Ou menm nan tèt ou, ou konnen se nan Madison Square Garden ou bezwen ale. Ou eseye Brooklyn nan toujou. Si w gen 3000 moun ret deyò, 4000 moun ret deyò. Kounye a pou yon gran nèg, degaje yo pou yo fè yon lòt bagay nan Madison Square Garden nan pou ou. E tout moun konnen nan 34 yèm ou bezwen ale. Fò w entelijan. Bon m tounen nan nouvèl la zanman m. Ou wè m ap tounen nan nouvèl la. Jodi a ou wè m sou pik mwen. Depi anlè m derape. M pral fon pale a Michel Martelly. El Michele Martelly! Jimmy Danger pa la, nou p ap ka voye w nan chanm 16 la, nan chanm 1 an n ap pran w. Michel Martelly pèdi bèl li Ti Waking. Nimewo Ti Waking nan e 754 837 21 45. Sa e nimewo Ti Waking tou. Ebyen mesye Ti Waking, depi w tande ou nan yon zòn zanman m, yo pran w pou gwo nèg, asire w ke w pa pèdi gram gwo nèg la, oubyen tout moun respekte w kòm gwo nèg. Gen de lè menm si w pa ta anvi goumen, timoun nan gade w mal ou fout l yon kalòt pou lòd, pou w ka kenbe estati gwo nèg ou a. Ou wè nèg ki nan gang, lè w ap etidye istwa gang, w ap wè yo fè sa anpil. M te travay nan koze dwòg, mwen konn kartèl meksiken yo byen, e pa bliye, Meksik lakay mwen, e mwen li anpil sou gwo gwo tonton gang ki genyen sou latè yo. Gang nan, se respè avan tou k fè gang nan. Men w ta ka di, men Fernando, sa w ap di m la, ki rapò gang gen a respè? Oo! Ebyen zanman m, si w pa gen respè, ou pa ka chèf gang. Se respè a menm ki fè w ka kenbe moun sou kontwòl ou. Ban m redi w li ankò. Se respè a menm ki fè w ka kenbe moun sou kontwòl ou. Se pè yo pè w ki fè yo obeyi w la. Nèg la di w l kontwole tèl katye, men l pa gen ase moun pou kontwole katye a. Men pa gen yon moun ap fè derespektan nan katye a, pase yo konnen l ka pete tèt yo. Ou tande to? Ebyen nan street la, lè w se gang fò yo respekte w nan street la. E se pa san rezon zanman m. M pran egzanp Meksik la avè w la, ebyen kartèl dwòg nan peyi Meksik yo, yo fè renye la terreur. Yonn ladan yo ke yo rele Los Zetas, la lettre Z. N ap wè chak moun yo touye yo ekri Z la sou non l. E gen yonn ki pran abitid pou l retire tèt moun yo pou l al mete yo sou pon nan zòn nan. Li pa touye moun san n pa siyen dèyè moun li touye a. Chak moun li touye, li siyen dèyè l Ti Waking pou konnen se li l fè. E dayè kartèl o Meksik yo, machin yo genyen, menm jan w wè machin lapolis lan make lapolis, machin nan make non katèl la sou li. Sa di lè w twouve w nan zòn Alisko, ou wè machin katèl dwòg la ap soti, li make sa egzakteman zanman m. Jalisco Cartel Nueva Generacion. Li make l sou li tou. Sa di l pa nan rans avè w, l pa nan kache avè w. Li di w ki moun li ye. Nan street la, pou respekte l tou. Depi w tande blan an kòmanse fout kèk nèg yon seri de kalòt, nenpòt timoun nan zòn nan ka ba yo kalòt. Avan semèn sa m pa t konn non jij ki mete manda pou arete 2 ansyen prezidan, plizyè ansyen premye minis. Menm non jij la m pa t konnen. Sa vle di nan batayon an, nou pa t konnen alò konnen ki di m Sinaloa. Sinaloa se yon lòt kote Sinaloa. Alò Sinaloa se nan lòt bò a. Sinaloa se nan bò Pasifik la, nan zòn Triangle d'Or la. Ou konn tande y ap pale w de Mazlatan. Lè w tande touris yo di yo pral Mazlatan. Mazlatan nan se nan bò sa. Nan bò kote kartèl Sinaloa ye a. Sinaloa donk se nan pa lòt bò peyi Meksik la li ye. Sa di nan zòn Triangle d'Or la. Mazlatan se la kartèl Sinaloa. M ap pale w de Jalisco. Jalisco se Jalisco Cartel Nueva Generacion. Sa di li menm ki nan mitan Meksik. M ap pale w la zanman m de kapital manje peyi Meksik la. Sa vle di se la lè w tande w bezwen al manje bon ti manje peyi Meksik. Enben wi, e la w ale. Alò, chak zòn yo Meksik yo gen kartèl pa yo, yo fè apa Tijuana, m sot pale w de Los Zetas, cartel del Golfo, ou konprann? Tout zòn yo gen mèt pa yo. Ebyen, pou yo kontwole tèritwa a. Se pè lòt moun pè yo. Tout moun nan lari a, mezanmi, menm Mateli yo te pè. Ou pa wè menm nan radyo nèg konn pè site non Mateli? Ou wè ki m sot di m la? Menm nan radyo mwen di w Ti Waking nèg konn pè site non Mateli. Menm nan radyo zanmanm nèg ap pè di, bon ou konnen nèg sa yo, ou wè nèg la toujou, depi w wè nèg la ap pase nan, bon ou konnen, lè w di Ayisyen ou pa wè nèg la ap di w m konnen. Èske w te tande Ezek Jilis? Ebyen wi Ezek Jilis, menm nan radyo, Ti Waking, nèg konn pè site non Michel Joseph Martelly. Jounalis konn ap poze Martelly kesyon. Èske w tande Ti Waking? Jounalis yo pou tèt pa yo, y ap poze kesyon, y ap reponn li ankò. E pa bliye non, tout kesyon y ap poze, se posyon sikrelo. Wi, nèg Jalisco yo se Guadalajara. Guadalajara se la baz peyi a ye nan koze manje. Nèg ki bezwen manje bon ti manje, bon ti piman, bon ti steak, jan yo fè l la. Wi, Guadalajara. Wi, Guadalajara, Guadalajara se baz katèl sa. Pa e lè w ap betize, zanman m. Depi w kòmanse pèdi bèl la, ebyen se bèl la w ap pèdi, w ap pèdi l nèt. Donk il y a une semaine, m pa t konn non jij sa nan peyi a. Ebyen jounen jodi a men desizyon jij la pran. Koze pa pou nou, zen pa pou nou. Jij la pran desizyon anfèt pou l voye mwatye nan peyi a nan prizon. On nèg ki di m kòman mwatye nan peyi a? Fon ti gade, moun m pral ba w yo la, e pou di tèt mwen, èske w ka ban m on lis menm fòs la ki gen otan denfliyans oubyen otan de pouvwa nan peyi a pandan 20 dènye ane sa yo? Ou pral rann ou kont ke jij la anfèt deside pou yn fwa gaye wonn nan. Kounye a pa mande m èske l ka arete yo vre, m pa konn si l ka arete yo vre. Si jij la arete moun sa yo, Bouchèl kraze yon bò nan peyi a. Ou tande sa m di w la? Alò pa bliye non, bò sa nou bezwen n kraze wi. Fò n konprann byen. Men jij la kraze yon bò nan tout klas politik peyi a. M ap pale la de moun ki pi enfliyan ki genyen nan peyi a. Fè kalkil la byen e nou pral wè lis lan Ti Waking, nèg Amazon nan, k ap lage etwal anba ti tèt live la. M tande nèg ap pale. Kòman fè Fernando bay etwal? Pouki yo bay etwal? Ou wè l sanble a etwal? Èske etwal ou ye? Lè yo wè w pa sanble a etwal, ebyen yo bay donn nan etwal la. Anmède lemonn. Ebyen men desizyon jij sa ke m pa t konnen ni an pent ni an penti pran. Non jij la, pou moun ki pa konnen zanman m, misye rele jij Al Duniel Dimanche. Al Duniel la se prenon n, Dimanche lan se non de fanmi li. Al Duniel Dimanche. Ebyen Andonia Toussaint ki se bèl fanm ki anba live la. Kòman m fè konnen l bèl fanm l ap bay etwal? On bèl fanm se on fanm ki bay etwal. Ebyen Ti Waking, li desène jounen jodi a, jounen jodi a ki se tèt wikenn nan, manda dèyè moun sa yo. Gon nèg ki di show off li p ap arete yo vre. Monchè m pa avè w non. Depi w wè yo kòmanse kase don nan street la, don y ap kontinye kase. M pa avè w non. Epi kon panse pa gen moun ki pa aretab nan menm. Depi yo fout ou anndan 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 nèt. Anmède lemonn. Ansyen prezidan Joslèm Privè ki gentan li menm kòmanse plenyen. N ap di plenyen pèdi. Tout plenyen yo nou achte yo timoun. Zanmi an di non m pa konprann. M di w tout plenyen yo m achte yo plenyen pèdi. Tout plenyen yo m achte yo. Manda dèyè Michel Joseph Martelly. Alò m ap pale de manda arestasyon. M p ap pale de konvokasyon. M ap pale de arestasyon Ti Waking. Sa vle di pran, fèmen nan depo. Ansyen premye minis Jean Max Bellerive, ki li menm Sendomeng. Ansyen premye minis Laurent Lamothe, ki li menm an Ayiti. Alò misye nan moun yo la, misye gen pi gwo devèn wi. Misye pa ka fè wout long. Laurent Lamothe pa ka fè wout long non timoun. Li pa ka al Kanada, li pa ka al Etazini. Sendomeng pa twò bezenn. Ou wè sa m di w la? Laurent Lamothe pa fin ka al fè wout long non. Laurent Lamothe gen plis pwoblèm ke tout moun nèt li menm. Anmède lemond. N ap salye Laurent Lamothe sou trak sa. Laurent Lamothe se nèg stad la. Ansyen premye minis Garry Conille, li menm ki deyò, ki se yon fonksyonè entènasyonal ki pa janm vin met pye l an Ayiti, donk misye ap mal pou arete l li menm. Èske w tande Dupeche Livens k ap lage etwal anba live la? Ansyen premye minis Evans Paul, ansyèn minis Florence Duperval Guillaume, ki te minis nan gouvènman Martelly a. Ansyen premye minis Enex Jean Charles, misye se moun live la wi fò m salye li, Solo Young, Misye moun live la, misye toujou pataje live, m ap salye ansyen PM Edex Jean Charles, misye fanatik live la. Oh wi, fanatik live la li, m oblije pale w, se sa li, fanatik live la. Alò ni misye ni Martelly nan ba live la. Alò n ap salye mesye yo. Wi, Edex Jean Charles bon fanatik live la. Li toujou pataje tou wi, li toujou pataje. Ansyen premye minis Jean Henry Céant. Alò wi se fanatik live la tou, fò m di nou sa e fanatik live la. Ansyen premye minis Jean Michel Lapin. Wi, wi, wi. Lapin e kolonn mwen tou. Lapin toujou anba live la tou. Ansyèn premye minis, Michèle Duvivier Pierre Louis. Donk, teknikman, genyen non sèlman 4 ansyen premye minis sou 15 dènye ane yo ki pa nan lis lan. Si nou byen li, si nou byen konprann. Ban m redi nou l byen pou n ka tande. Ansyen premye minis Jean Max Bellerive, ansyen premye minis, Bellerive te premye minis sou Preval. Èske w tande FD Cangé? Ansyen premye minis Laurent Lamothe, ki se premye minis ki fè plis tan sou pouvwa a, misye te premye minis sou Michel Martelly. Ansyen premye minis Garry Conille, Garry Conille ki li menm te premye minis sou Preval e sou Martelly. Ansyen premye minis Evans Paul ki li menm te premye minis nan kòmansman, alò nan kòmansman Privert e nan fen Martelly. Ansyen premye minis Jean Michel Lapin ki li menm te premye minis sou Jomo. Ansyèn minis Duréal Guillaume. Ansyen premye minis Enex Jean Charles. Zanmi an di Don nan ba yo rèl anpil nan men nou. Ou wè m pale w, ban m ba w koze a byen pou w ka tande. Si w ap chèche pou 10 a 15 dènye ane yo, mwen di w si jij la ka arete tout moun sa yo, li met manda dèyè yo a pou l fèmen yo anndan. Misye kraze on bò nan sa k rele gwo tèt politik ki genyen nan peyi a. Alò pa bliye nan moun sa yo tou, gen omwen 3 ladan yo ki gen mi nan domino a, yo pa genyen lòt kote pou yo ale. M pa konn si w tande e si w konprann. Gen omwen 3 ladan yo ki pa genyen kote pou yo ale. Sètadi yo ann Ayiti, yo pratikman lòk ann Ayiti. W ap di m wi gen ki ta pral ann Ewòp, mwen m di w Ewòp la gen ti sanksyon k an wout la w konnen. N ap bay yo etap pa etap, n ap vin avèk etap sa a talè. Ann fè yon ti kite sa dèyè. Gon nèg ki di m non èske rezilta bakaloreya? Non, sa e rezilta twalèt oreya. Anmède lemonn. Willo Joseph, ki se ansyen senatè tou, nan lis moun sa yo ke jij la mande pou bay kòd. Alò w pral di m, Fernando, kote jij la kwè l gen tout pouvwa sa? M pral di w kote jij la kwè l gen tout pouvwa sa. Jij la wè blan an bay lòd pou pete mouda moun. Jij la ap pete mouda moun. E gon bagay ki pase an Ayiti ane pase. Anpil moun pa prete atansyon avè l. An Ayiti, anpil nèg t ap pale koze sanksyon pa itil, pa itil, m di nèg yo blag yo fè. M pa konn si n sonje la m di nou sanksyon sa yo pa gen sanksyon pase yo. Paske sanksyon sa yo zanman m, sa k pa konsène chèf gang yo. Chèf gang yo pa konn pati. Men rès nèg politik oubyen nèg ekonomik pran sanksyon yo, sanksyon yo tèrib pou yo. E m di nou l gen konsekans e gwo konsekans. M pral ba w konsekans byen pou w ka tande. Moun rele leta pou yo bay leta kòb, pou yo di leta leta te mal konte pou yo, leta ba w ti kòb anplis ou te mal konte. Se a di sanksyon yo fè ke gen yon kategori vòlè nan peyi a oubyen ansyen vòlè ki vin serye. Sonje depi kilè ou menm kòm jenn fanm w ap fè pye lejè. Sonje depi kilè ou menm jenn gason tankou Asmak Senflè, ou gen 6 fanm sou madanm ou. Pierre Harry Bien-Aimé, ou gen 2 fanm Sendomeng w ap okipe. Germinal Cerin, madanm ni mèt rele Etazini, li marye a madanm ni. Li gwòs 2 fanm nan Sendomeng. Sèd Frezen gen 2 ti fanm Okay, li milwe kay pou yo nan Pòtoprens pou yo rete, alòske tout tan l di madanm ni se wè l pral wè moun yo an Ayiti pase l gen ti pwoblèm familyal pou l al fè ti limen ti balèn. Poze tèt ou kesyon an Germinal Cerin. Poze tèt ou kesyon an Sèd Frezen. Pou yon nèg ap rele Leta pou l di Leta ou te mete 400 mil goud nan bòdwo a, bòdwo a se 10 milyon goud bòdwo a ye. Depi kilè w konnen malandren sa yo te serye pou y ap peye Leta 9 milyon 600 mil goud anplis Yanick Amboise? Ou menm Pastè Blaze, ou wè m pale bagay la Pastè Blaze? M pale album nan m poste l wi al Pastè Blaze. E Pastè Blaze. Wi, depi w fè blag sou mwen tou m ap vin plen bouda w tou Pastè Blaze. On nèg pa m misye, m ap pale misye depi l fè blag sou mwen m ap plen bouda l. Wi, misye mete soti lòt bagay deyò, m poste l wi. Ou wè m poste l, Pastè Blaze? M kwè e sou Fernando Live Haiti m poste l la. Al gade afich ou anlè, Pastè Blaze. M poste afich ou pou ou. Pa bliye non. Fè Pastè Blaze fè kòb la. Pastè Blaze deja renmen kriye deja. Talè l ap di nou l pa ka viv de metye l. Fè Pastè Blaze fè kòb la. Achte Pastè Blaze sou mwen. Silvouplè. Kote pòs m te fè, ban m chèche pòs la ba nou. Achte Pastè Blaze pou mwen. Talè pou l pa vin di o wi l pa ka viv. Wi, wi. Pastè Blaze, si w pa ka viv kounya, e pa fout mwen tande. Anmède lemond. Si Pastè Blaze pa ka viv kounya, e pa fout mwen. Men Pastè Blaze timoun. Pastè Blaze. Pastè Blaze di nou l genyen sou Amazon. E se sa wi, sou Spotify. Li genyen sou YouTube, e sou Music, Apple Music. Li genyen sou YouTube. New release. E pa Pastè Blaze. Pastè Blaze, depi w pa fout fè kòb la, pa vin site non. M pa gen anyen pou m ba w ankò. Anmède lemond. M ba w piblisite a. Wi, anmède lemond. E pa plen bouda w tou si w fè blag sou mwen. M tou pale w. Wi, ou pa ka fè blag sou mwen. Ebyen, Pierre Harry Bien-Aimé gen 2 fanm l ap okipe Sendomeng. Pa janm di madanm ni l gen fanm Sendomeng. Kounye a pou nèg la chita, li fè 10 an, 15 an, l ap vòlè kòb taks leta l pa vle ba li. L ap vòlè enpo leta l pa vle ba li. Epi jounen jodi a, pou se nèg sa k ap rele leta, pou l di leta tande w te bliye touche. Ah, gwo nèg ki di m, ah, si e konsa zanman m. Sanksyon yo fè efè. Ah, ou pa t konnen si yo fè efè monchè. Ane pase, ladwàn peyi Dayiti etabli dè rekò dantre, lajan leta rantre an Ayiti se yon bagay rekò ke li ane pase. Pa bliye non, peyi a te bloke, peyi a fè yon pakèt tan fèmen. Chèche erè a. Pa gen erè. Se yon ekip nèg ki te konn ap peye 400 mil goud, 300 mil goud, pou de bagay yo te sipoze peye 30 milyon goud, ki di leta pran 15 lan pou mwen, men 15 lan, ou mèt pran 15 lan. Gon nèg ki di m, Renòl Dib avè l w ap pale. M p ap pale a Renòl Dib sèlman, li ladann tou. Kòman sa avè l m ap pale a? Gen pi fò vòlè nan sektè prive Ayiti a wi. Anpil nèg se vòlè yo ye. Richès yo konstwi sou vòlè a menm wi. Anmi a di, sa w di m la, e bon koze m ap pale w. Se ou menm ki kwè sanksyon yo pa fè efè. Lè yon nèg tou nan bank, nèg la mèt bank, yo pran sanksyon kont li. Li oblije abandone bank lan wi. Ou pa konn sa sa vle di abandone blank? To pou nèg la abandone konpayi familyal wi to. Oubyen konpayi l travay fè wi. An kòm si w panse on nèg ki pwopriyetè on bank tankou Sogebank, li pa t ap prefere bay 500 mil dola pou non n pa sou lis la? Bon l mèt te 1 milyon dola. Chérif Abdallah ta prefere bay li pou non n pa sou lis sa yo wi. Se yon opwòb wi yo jete sou non n. On nèg ki te konsil onorè, pa bliye non ki tit misye te ye. Li te konsil onorè peyi Ditali. Wi, wi, se yon konsil onorè li te ye. Sa di se yon nèg ki te mache a tout lonè l. Anpil nan nou petèt pa rann nou kont sa. Bidjo yo genyen 31 an depi yo konsil onorè peyi Izrayèl wi. Tèt nou genlè pa dwat. Oubyen nou pa konprann lèchoz. Premye Bidjo a e 25 an li fè konsil onorè Izrayèl. Onorè, m di w, li gen onorè a dèyè do l pandan 25 an. Ki prezidan ayisyen w konnen k fè 25 an? Yon kesyon m ap poze w. Konbyen prezidan ayisyen w konnen k fè 25 an? Kiyès ladan w konnen k fè 25 an? Sa vle di nèg la konsil la avèk onorè a dèyè l pandan 25 an. Sa vle di l gen franchiz. Lè machin li ap pase lapolis pa ka arete l. Lè y ap fè gwo seremoni yo envite l. Donk li gen 25 an zanman m. Machin pa l la l pa gen anyen l ap bay leta sou li. Anmède lemonn. Li pase pran plak li afè etranjè la. Li mèt ap travèse nan lari a la pa gen moun k arete l nan wout li. Epi w ap vin di l ou pa konprann lèchoz monchè. Poukisa w panse tout nèg byen konsil onorè a? Pa e tèt ou pa dwat. Al chèche pou w wè lokal konsil onorè yo ki kote yo ye. Ou wè mwen m pa t ap pale koze moun non. E paske m wè gen yon ekip nèg ki enkredil la k ap poze move kesyon ki fè m pale koze a, m pa t ap pale nan koze moun. M yon moun konsa m ye, m pa renmen pale nan koze moun. Pierre Harry Bien-Aimé di Fernando m pa gen fanm non, m dakò avè w. S on blag m t ap fè madan Pierre Harry Bien-Aimé. Gon nèg ki vin sot di m la, oh nèg la etwale l ye zanman m pa ka pale l mal non. Anmède lemonn. Sa m te di a l verite, men kounya la m retire verite a, anmède lemonn. Al gade kote Chérif Abdallah te mete biwo konsila onorè li a. Li mete l dan lè asirans leje. Asirans leje a leje fanmi madanm ni. Sa di nan bilding kote l genyen biznis li an, se la tou ki konsil onorè la tou konsila onorè la ye tou. Chèche erè a. Nenpòt bagay k ap pase nan biznis lan la, menm si yo plen bouda w ak kalòt la zanman m, Leta pa pral antre al fouye non. Ou ka al panse se yon blag li ye. Menm si yo vide, bon, m ka ba w ti blag, èske w sonje te gen moun mouri nan yon konsila onorè? Nou pa bezwen site non moun non. M ap pale nou bagay ki pase kèk jou. M kwè te gen 7 moun mouri, ou te janm, ou janm, èske w janm tande yo pale de sa? Dayè ou wè menm dosye a, ou wè se ti moso m ba w ladann, ou wè m pa pale tout. Ou sonje yo te fizye prèske 7 a 8 moun. Non, konsa, ki kote w te wè bagay sa pale? Ann avanse tande to. Fon poze tande. Ou pa menm pale m pa pale koze a nèt se yon moso nan koze a m ba w si w te konnen w konnen. If you know, you know, if you don't know, you don't know. Like sis, anmède lemond. Kounye a al gade zanman m. Konsila onorè peyi Izrayèl, Kebi Djo, papa te fè 25 an. Neve kounye, sa vle di ant yo de a la yo gen prèske 30 an. Konsil onorè Izrayèl. Al chèche kot lokal la ye. Kote ki kote li? Al chèche m di w. Èske w ka anmède Asyeri Dayiti la kounye? Kijan w pral anmède Asyeri Dayiti la? Lè w tande. Alò, fò m di, fanmi sa yo pa gen repitasyon vòlè. Fò m bay mo a tou, pandan m ap pale koze vòlè a, sa pa gen repitasyon vòlè non. Se yon egzanp m ap bay ki konsène konsila onorè pa l la, men yo menm, anpil ladan yo konvèti. Lè m di w konvèti a, konvèti pou tout bon. Gen de ladan yo ki se bon katolik. Yo pa nan vòlè. Fò m pale koze a jan l ye a. Fanmi Wouze gen Sonn Oto. Men te gen Wouze donk ki konsil onorè peyi Jamayik. Al fè yon ti gade lokal konsila a. Lokal konsila a te nan menm lokal Sonn Oto ye a. Al chèche byen pou w ka wè. Al pa bliye non, m presize. Fanmi sa, non, non. M pa konn si tout dwat non. Men m konnen gen de ladan yo ki te gwo responsab ki dwat. Lè m di dwat la, yo pa nan vòlè, yo pa nan dwèt long siperyè. Ou konnen kote koze a ye m ap mete l. Non, fò m presize. Pa mete yo nan lo a. Yo pa nan lo a. Yo pa mete yo nan lo a. Alò, gen de ladan yo ki bon jan konvèti, m di konvèti a bon konvèti vre, pou tout bon. Bon jan konvèti. Ki k ap preche w levanjil si yo wè w. Wilikson Laplante. Sa vle di sa k pou yon nèg, m ba li li. Poukisa ou menm ou kwè tout nèg ap chèche konsila onorè la? Konsila onorè la li bay nèg la yon pwoteksyon. Pwoteksyon, e l ba l yon relasyon. Tout seremoni y ap fè yo envite w. Prezidan ap enstale y ap envite w. Ou tande sa m di w la tou? Ve o minis dè afè etranjè y ap envite w. Ve o prezidan y ap envite w. Ou tou gen kontak prezidan, ou wè l prèske tout tan. Ou wè prezidan chak semèn. Èske w tande Luc Etienne? Men lòt bagay, lokal biznis ou an, si se ladan l ou mete konsila a, pa gon polis k ap pran bagay make konsila onorè sesi, konsila sesi, konsila sela. Pa bliye pa met onorè a non yo menm. Se mwen k konnen yo onorè. Li make konsila tèl bagay. Ou dakò avè m pa gon polisye k pral anmède yon konsila? Pa bliye non. Konsila yo, yo benefisye de yon akò entènasyonal ki se yon konvansyon ke yo rele Convention de Vienne sur les relations consulaires de 1963. Sa vle di yo gen yon konvansyon entènasyonal ki kouvri yo e ki kouvri konsil la li menm. Konsil la genyen de privilèj e iminite tou. Ahh Kounya ou menm bagay ki pale gwo fransè sa yo map pale a la kounya ou menm ou ta polisye nèg la ap pase a machin li la plak kò konsilè ladann ou pral retel ok a ki figi wap retel la menm Luc Etienne pou kòmanse map di a Fernando tap pale koze sa yo wi depi sou bon son map retel map di bon sa yo gwo lou pase pase ale ale ou konprann epa sou moun sa yo fè rakèt la wap gentan fè rakèt ou tande sa m di w la. Nèg sa zanmanm ki pral pèdi tit konsil onorè la. Li tou pèdi rankont li a prezidan chak semèn nan. Men lòt bagay. Biznis pa l la tou ki pa gen konsila onorè ladann nan, biznis pa l la, on jij gen dwa voye fè on sezi ladann. On jij pral voye fè de sesi de bagay ladann. Kounye a lè moun nan radyo tou ap tande yo pran sanksyon kont entèl. Menm anplwaye k ap fè manje kay misye ka derespekte l wi. Ka di ti kòmantè pou li. Sa se 2. Men m pral ba w 2, 3 pou w ka pran nyans lan byen. Biznis yo ki ann Ayiti a. Anpil nou an nou pa konnen. Sa k fè gen de lè fò m pran san m pou m pale koze biznis avè nou paske nou pa konprann e paske alò anpil nan nou nou pa vle li istwa Dayiti tou ki fè nou pa konprann. E se pa san rezon m toujou di pito w gen yon nèg ki konn li byen l ap ka defann sa l byen defann nan pi byen. A wi, lè l konn li byen. Pi fò kòb ke de fanmi gen nan peyi a, avèk byen yo di yo posede yo, yo mal genyen yo, byen yo se byen leta yo ye. M p ap antre nan koze moun, bagay sa yon ti jan twò gwo pou laj mwen. Ou wè sa m di w la? Ann kite sa la. Ban m redi w li ankò tou. Nèg sa yo zanman m, Yo konnen se politik ki fè richès la. Yo konnen se alye politik yo k fè yo gran nèg. Gouvènman an ka fè w pòv oubyen l ka fè w gran nèg. Osi senp ke sa. Gouvènman an ka fè w pòv, pa anpil bagay pa klè. Tè yo, tè yo pa tè. Al fon ti gade bagay okipasyon amerikèn, paske nou p ap li istwa. N a anyen konnen. Sa k fè gen de lè, m toujou moute volim e. On vye zanmi mwen, Stanley Lucas. M di Stanley Lucas, tande zanman m. Bouke repete vye grimas malpwòpte anakopopilis w ap pale yo. Lè w ap di 4 bon koze ou mete 6 pa bon ladann, tout moun pran bagay la pou bagay pa bon. Men l konn ap pale de koze, koze yo bon. Men l mete 6 bagay ki pa bon ladann, fè ke kounye a menm mwayèn li pa fè lekòl la, epi w tou jete tout ansanm. Alòske gen nan koze yo k bon. M di non men kite vye grimas sa yo men. Fokis. Peyi a men gen yon bagay ki pa nòmal vre. Nou pa ka gen tout moun sa yo pòv nan yon peyi zanmanm. Nou pa ka gen tout moun sa yo pòv nan yon peyi, epi gen 1 pousan, 2 pousan nan peyi a k posede tout peyi a. Something is quite wrong. Ok to, ou pa wè l pa lojik. Gon w nèg ki di w l eritye tè sa, 100 kawo tè tèl kote. Bon ok, li pa janm mete pye l la. Li pa t la, kòman l fè eritye tè nan zòn nan? Granpapa l pa t la, papa l pa t la. Kòman l fè eritye tè nan zòn nan? Ou pa wè sa, ou pa wè gon pwoblèm ki wrong? M sonje gen 2 nèg yo te manke bat nan Latibonit. Ou yo pa janm tounen ankò, yo t al pran tè nan Latibonit. Yo genlè konn Latibonit nou pa gen manchèt non. Ou wè m di w gon seri de bagay pito m kite yo, m pa pale nan koze moun, ann avanse tande. Sanksyon, ou panse sanksyon pa fè efè? Ebyen sanksyon sa yo fè gwo gwo tonton efè. Paske nèg ki gen biznis lan, anpil nan nou nou pa konnen tou. Yo se de reprezantan de grand mak entènasyonal. Nou pa gen anpil antreprenè an Ayiti. Nou gen anpil komèsan. Sa vle di se de nèg k ap fè achte revann. Se de nèg tou ki yo menm reprezante de mak an Ayiti. Lè w reprezante mak la, lè w sou lis sanksyon, mak la tou retire otorizasyon l te ba w la. N ap pale la de bagay nèg la ap fè de milyon dola avè l sou de jenerasyon. Se ou menm ki pa konnen sa zanman m. Lè w di m Bidjo, ou ka pa konnen. Pa ou ka pa konn moun yo. Mwen menm si w vle m ka ba w biyografi tout moun wi. M ka ba w dat de nesans yo tou. Gon nèg ki di m sonje dat de nesans yo a. Oh. E done m gen nan men m. Ou pa konn lè yon moun gen done, lè yon moun gen done li gen done. Ou ka toujou pa renmen l, ou pa renmen l, ou pa renmen l vre. Men lè e done m di w m gen done, m gen done. Gade yo. W ap wè yo posede yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt mak y ap vann an Ayiti, men yo se de detayan de mak la. Mak la gen mezon mè li. Ebyen si mezon mè la pa vle vann avè w, li pa vle w reprezante l ankò, ou pa reprezante l ankò. Pa bliye l fin pa ka fè biznis avè w twòp, si w toujou ap dirije antrepriz la, pou yon rezon trè pratik, paske yo di si l fè biznis avè w, l ap pran sanksyon kont li, y ap fè l peye gwo amann. Paske ou menm ou gen dwa panse trezò ameriken an nan rans. Trezò, département du trésor ameriken pa nan rans avè w. Département du trésor ameriken konn fè de bank an Frans peye 1 milya dola, paske yo fè yon tranzaksyon 2000 dola. Ou tande sa w di m la? Ou tande sa m di w la? Département du trésor Etazini pa nan rans avèk vagabon. Lè w wè yo pran de sanksyon, yo di w pa gen dwa fè biznis avèk tèl moun. Ou fè biznis la avèk moun nan, yo kab tape w, yo tape w 100 milyon dola. Ou di men biznis lan m fè l pou 50 mil dola, yo di w wi, yo tape w pou lòd. Pa yo menm lè w ap pale de gwoup Bidjo, ou pa konnen. Men Bidjo a zanman m gen Bidjo Enèji ki achte dosye gaz ou konnen yo. Men yo gen de pwodui ki lye avèk agrikilti, konstriksyon, finans, enfrastrikti, lojistik, medya e trading wi. Lè w parèt nan Lafito a, Lafito di pò Lafito. Non men se yon zòn franch li ye. Sa di zòn franch ki vle di pa takse. Ki se Lafito Free Zone ki gen yon pò ladan l ki se pò Lafito. Se konnen w pa konnen too. Lè w ap pale zanman m de fanmi Bidjo a, ou pa konnen tout sa yo genyen zanman m. Tout sibsidyè yo genyen yo. Wi ou pale de Aciéries d'Haïti, men gen GB Energy, gen Huilerie Haïtienne, gen Imo Caraïbes, gen Citadel United, gen Lafito Global, gen Republic, gen Southern Steel, gen Telecom Solution. Ou pa janm tande non sa yo an Ayiti? Paske ou pa tande yo, paske ou pa konnen. Sa k fè m di w fò w poze to, ou konnen ou pa konnen. Ou pa wè m pa janm cho nan pale nan koze moun to. To m pa bezwen nan pale nan koze moun konsa pou anmède lemond. Se nou menm k ap vin fè m pale ki vye koze la. M pa t ap pale vye koze nou. Se konnen m di nou nou pa konnen wi. Nou pa konn moun yo. Nou pa konn moun yo, nou pa konnen bagay la zanman m. Chita la zanman m. Renold di, Renold di zanman m fon ti vire pou w ka konprann. Renold di pou bèlè, ou pa fè yon sa atik Nouvelliste te ekri sou li. Chita la pale tenten tande epi n ap mouri nan pwazon tande. Nou genlè konnen mwen m pral mouri nan pwazon, mwen menm m pa konn manyen nan men moun. Chans pou mwen m pa konn al nan bal m ta bwè nan rès kleren moun. Anmède li moun. Lè w pale de Renold Dim an Ayiti zanman m. Renold Dim se li menm ki fè moun an Ayiti yon match foutbòl la wi. Ah ou ka pa konn sa zanman m. Tèt ou cho. Renold Dim la e li menm ki fè moun an Ayiti yon match foutbòl la. Al chèche atik ou wè Nouvelliste.